Sa tou se frè m nan ki mete m nan tout bagay sa yo. Ey, sa k te di m al pase Leo Messi sa, Bondye, pa ka pou fè m pèdi. Sa w gen la? Kòman w vin mande m sa m genyen? Ou pa wè sa m genyen, w ap vin mande sa m genyen an. Ou fin fè m pèdi vye kraze m epi w ap vin mande m sa m genyen ankò, nèg. Kòman mwen Ouf, m pa santi la. Bon, kote m kòman rele a la? M te ti kenbe m byen. Sister! Wi? M ale pitit. Sa k gen la? Pitit o, m pa santi sòti la. Kòman w wè pou m sòti a la? Oh. Ou prale nan yon vizit? M wè w byen bèl wi. Ou konnen, ah, on bon soulye ki m te kontan avè l lòt jou. On gwo soulye? Men li. Li m te kontan ansanm avè l avan yè, li te. Bon soulye a sa, li m wè l bezwen m, fò pou m vin pote l. Hey! Anbyen. M gon Jewòm, m konnen lè ou wè final la, yo toujou gen foli, ba moun nan nimewo telefòn yo, envite lakay yo, gen de menm yon seri yo pa ka fè. Antouka, fè atansyon wi. Konnen kijan yo ye, depi yo envite moun lakay yo, ou gentan konnen. Ah! Sa se pou okipe m. Li pa ka fè m anyen. M konnen bon pou sa. N a pale l vini. Dakò. Fè atansyon wi. Ale. Freo, m gon bagay pou m di w la nèg. Wi. Ou wè jan mwen te kabann nan bèl la? Wi, se sa mwen. Ya, m pral gon vizit jodi a la, e ou konnen kòman bagay yo, ou konnen se chanm gason l ye, fò ou konn jan pou ranje bagay yo nèg. Pou m fè bagay yo nèg. Ou gen moun k ap vin kote w la? Wi. Yon ti manmi cheri k ap vin kote m la baz. E ou konnen kòman bagay yo. M kwè l ka nan wout la ap vini la, bon, m pa konnen nan ki distans li ye. Bon, lè nenpòt moun pa vini, soti. Nan soti non nèg, soti rapid nèg. Soti, genlè li menm k ap vini la. M ap vini! M renmen lè mouvman an cho, ou konprann. E de chantè pale. Gade non. Bon manje kabann nan. Moun nan misye gaye kabann nan nèt. Sa m pral fè? Apre non. E de chantè pale. Kòman ye menm? Kòman te pase jounen an? Ok. Al antre non. E pa nan chanm nan pou m antre. M panse w ta jis fè m chita nan lasal. Ou konnen m pa gen chèz. Ou oblije m ba w kabann nan pou w chita. Ok. E, lè w chita. E, ou pa pran ti dlo? Silvouplè, ban m yon ti dlo, wi. Vini. Mèsi. Sa kesyon m ba w? Sa fè lontan m ap tann ou la, mwen m pa janm wè w. M panse ou bliye randevou a wi. Non, m pa bliye randevou a non, se jis konnen. Oh, se pa strès. M wè kè w kontan anpil. Ou genlè w te byen renmen vizit la. Oh wi, depi lè m ap panse, m ap imajine m kòman pou m vin wè w la wi. Èske biza pa w bèl wi? Mèsi. Ou byen bwè dlo wi. Ah, kon. Dja ou fin bwè dlo a? Non, m ap bwè toujou, m ap Ah, bon. Mwen, bagay la ap pase. Ou prese? Non, m pa prese, non, ou konnen. E gason m. Non, m pa prese, non. Ou pa prese? Wi, m sa kite m nan. M kite mwen menm tou. Ou menm. Kòman w fè ansanm avè w? M pa ka mete nan chache madanm nan pou mwen. Ou pral konnen talè. Mwen pral konnen, mwen pral konnen. Ou pral konnen talè. Ou pa ka la wè mwen, ou pral konnen talè. Li bèl, wi. Sa m son frè, wi. Bagay bèl nan, wi. Cheri, an nou yon ti bo mwen la pa fè pou mwen menm, hein? Oh, sa w gen la? Oh, talè. Sa w gen la nèg? Eskize m, on bagay m vin dèyè la. Oh, ou pa t konnen pou te soti avèk tout bagay ou yo nèg? Ti bagay sa, ti kas sa, ou konnen m bezwen pou m itilize. Ou bezwen pou itilize. Depi talè ou gen pou pran tout afè m, Ah, monchè, ou pa bezwen fache, monchè. Ah, ok, aba, aba, Ah, nèg. Misye gentan vin gate sanm nan wi. Pou wè moun ap fè afè ti bo lè sa gen kole li gen kole. Non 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 m pa dakò pale sa non. Li gentan fin gate sanm nan men. Ou konnen si l te bezwen bagay konsa sa pa ta vin pran l. Ah, m tounen ankò freo. Men koze. Eh, m bay m li la men pa fache non men. Kòman m pa fache a nèg? Talè. Pran, pran tout sa w, pran tout sa w pran, pran tout sa w pran pou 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 lè m rive deyò a m pa tounen la ankò nèg. E lè m rive deyò a m ap sonje yon bagay m pa t pran la men. Ok men. Ayayay. Mwen kite bagay m aranje ou, mwen kite bagay. Ah, mwen kite bagay li men. Misye ap gate bagay nan men mwen. M pa gate anyen monchè. Ebyen cheri, ann fè sa n ap fè. Ann fè, dyaman menm m kòmanse cho la. Misye gentan gate san m, ann fè sa n ap fè a pou m fini. Mwen te dòmi wi sista m genlè poko vini toujou. Lè l poko vini banm pouse pòt la pou m chèz la dèyè. Bagay sa non. Bagay sa non pou m vin la ankò, ou desann ma men machin lakay ou. Lè m vin la ankò ou gon fòk ap pède moute moute desann la. M di sa deja, li konnen pou l rete deyò a wi. Li konnen li rete deyò. N ale cheri, n ale. N ale, m di sa n ap fè. An bon rete tou prè. Lè li vini la. Non, monchè, li poko, li pap vini ankò, li di non li vini. Ah, eskize wi. Ah, monchè, oh. Sa, sa m tounen Ah, ah. Oh, gade afè m, monchè. Oh, oh. Ah. Ah. Cheri, ann ale, ann ale, dènye fwa. Ah, monchè, al benyen. Eh? Al benyen. Ou pran sant mwen pou di m al benyen? Mwen pa di pran sant, ou jis ou al benyen, aprè sa m ap pran nou, sa n ap, nan. Ah, kounye a, misye ap ban m pwoblèm kounye a ou voye m al benyen ankò. Ah, cheri, sa pa anyen, jis pran telefòn pa sanble. Ok, ok. M ta renmen sot benyen lakay mwen, wi, mwen bon. Ah, ok, ya, m al benyen. Se, m al benyen. Ay, mwen tande m ap tann ou. Se lè moun nan vin lakay ou, moun nan vin lakay ou, lòt la soti, li entewonp ou pou fè sa w ap fè a. L ap antre soti, antre soti. Kòman m ye? Wè sa m pa ka di. Pa tande sa. Sa bon pou m bay sèvis la. M pase yon ti kal. Li byen bon, e wi, man, byen. M pa benyen non. M ap ret lave. Son twalèt, gwo twalèt mwen fè la fini. Ki byen m te ye? Sa k pase? Ay, jan m wè li wè m li te vin an souri a, se kòmsi se bagay li fè a konsa. Fè konsa, e sa l ap pale, m panse ta pral kraze fanm, se pa fanm li pral kraze, nan pran tout sa l gen bezwen. Sa bon. Ti bagay la kòmanse cho. Di mwen bagay la. Lin? Lin? Oh. Hey, mwen pa bon sou mwen la. Bagay sa kòmanse cho la, mesye. Ba m fon bon beny menm non. M soti. Si. Kisa l ye la? Ti jan. Pi pa fè kè moun sote nan peyi a non. Wè. Lin. Tann. Men, frè m nan fè m kraze, fè m pèdi vye kraze m nan, men kout anvi pase pay la. Sa m dwe fè la? E ti dlo ki nan bay la? Wi, e ti dlo. Ou wè sa frè m nan fè? Li fè m pèdi vye kraze a poutèt l ap plede antre anndan. Se sa k fè li nale a. Menm bous mwen al pran. Wi. Ki lè ki pa la ti limyè sa tou? Wi, men mont mwen m achte a, men l al avè l. Mwen kouri lakay doktè pou l ban m medikaman. Se frè m nan. Vakabon fi. Li ale mwen gad kot yon lòt moun ye. Oh, sa ki la? Oh, pitit, ou fè m sezi. M sot fè w kou. Dòmi m t ap dòmi wi. Ou t ap dòmi? Wi. Gade sa lè m wè pòt la fèmen an. M sot fè w kou pitit. Sa ki la? E pa, kot yo bi w? Imajine w ki kou m sot fè la. Ban m non pitit. M vole nan dòmi an la. Sa ki la? M ale kot vakabon an. Lè vakabon di antre non. M antre men gwo frè m pitit. Kounye a li te met frè a deyò, kounye a pou nan tan chita, men li te frape de sòti antre sa. Vin deranje nou, nan deranje nou konsa, kounye a m vin nève. Gen pou li te ka ban m de ke nan dekonsantre l konsa, li menm yon ke l pa t ka ban mwen. Kounye a m voye malandren al benyen pitit. Kounye a m vin kote m tande dlo ap tonbe anndan Ou koupe kou l. Kounye a m tande l ap benyen anndan douch la. Kounye a m gade sou ti tab la. M wè de bous. Bous li e bous frè l lan? Wi, m wè tou le de bous. Menm dezodoran l pran. Menm 5 goud pa kite sou ti tab la. Donk se yon mwen atann, se yon ka sot antre donk mwen ta frape pòt la mande pou di m pa la. Di m pa la. Li di, oh, wi, mwen ta fè kepi a. Ah, m bliye ki kès ou ta pran sa fè kepi a. Ou gen plis ke sa toujou. Wi, m ale. Anben ale. Pa kite m. dòmi m pral dòmi, dòmi m ap dòmi wi. M ale. Tout sa tou se fanm nan ki mete m nan bagay sa kounya. Bondye papa. Woy. Bondye. Bondye! Sa ki mal pase Leo Messi sa Bondye! M pa ka fè m pèdi. Sa w gen la? Kòman ou vin mande m sa m genyen, ou pa wè sa m genyen, w ap vin mande sa m genyen an. Ou fin fè m pèdi vye kraze m ditou w ap vin mande m sa m genyen ankò nèg. Kòman mwen fè w pèdi kraze a? E pa ou menm ki t ap plede antre anndan jiskaske li menm li e ti dam nan ale. Non, se bagay mwen m te pèdi, m te kite la, kounya m te vin chache. M pa gen sa pou di m nèg. Ou fin fè m pèdi avèk kounya, m fin pase bay mwen nèg kounya, men ti fi a li pran tout afè m, menm bous mwen li pran la wi nèg. Ou pa wè, li kite bay lavi men dewodoran m li pran la wi nèg. Ebyen sa w ap fè? Kòman sa m ap fè a? Ou pral chache medikaman pou w ban mwen pou m desann bagay la nèg? E pa madanm ou li ye? Oubyen on ti bagay. Ou pa bezwen vin pale ansanm avè m la pou m fè m pati, vin fè m pa pase avè m la nèg. E vin mete w deyò la nèg.